Genlè plato machin nan lè li niche, lè y achte w pate la li pa janm tounen talè. Nèg an nan pwoblèm. Jan di m grangou la. E kat pate m jwenn. Ban m rele m konnen sa la fage moso gen nan la. Jan m wè bagay la ye la. E ben, li rele m. Manman pitit mare vant. Wi, alo. Wi, alo. Manman gade non machann nan pa i fou wi. Men lè m vini pate a prèske fini. Jan m te sòf pate a la, pate a gentan fini. Kat m jwenn. Oh, bon, w jwenn gwo kat epi w ap di m pate a fini, gade yon moun. Pate m pa jwenn bebe, di m sa fòk bout kenn oubyen si m mèt pote pou ou. Bon, afè w p ap kite m menm. Fòk vin ake pate a lakay la, tande. Ou konnen 3 p ap fè anyen pou mwen cheri. Ah, pa m vini. Men sa ke moso ranm nan, kòmsi yon moun ta gen kat pate nan men, se bout m ta pran, li ta pran. Ban m tann li vini. Kat te m jwenn, machann nan pa fè anpil. Talè, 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 m poko konprann. Ou te di m kat pate, pa vre? Mwen jwenn nan wout la. Konbyen ki nan men w la? De, mwen jwenn nan wout la. Ou manje youn nan wout la, sa vle di w ap manje de pate mwen ban m yon moso, sa pate sa ye la? M ap fout ou yon boulèt. W ap fout mwen yon boulèt. M pa, m pa.